ke l ta gentan di, fè yo bliye bagay konsa. E si l pako di Mike sa, fè l met bouda l yon kote chita mwen tanpri. Baby, sa n ap fè nan ka sa? Oh bebe, kòman sa n ap fè nan ka sa? Piske nou pase anpil moman difisil, anpil bon moman tou. Epi si m wè n gon pitit, li t ap yon benediksyon. Wouh! Toujou anvi mete kapòt ou menm. M ap retire l kounye a. Ann antre bebe. M ap ba w sa w bezwen. Oh, e kounya bebe? Kounya, kounya ann antre. Pa enkyete w. Jan w di an, si l poko di Mikey sa, bon, m pap ka fè anyen pou ou la jodi an paske m pa sou travay jodi an la. Ah, manbo a, si l, men si l gentan, si w ap fè yon bagay se fè l rapid. Paske w konnen dam nan di m konsa wi, li se fanm Latibonit, fò l pa ta matant Mikey, fanm Latibonit sèlman pou l, pou sa ta pase. Tande, men sa m ap fè.